Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Swete ke tout anfòm. Byen, ankò nou pote yon lòt ti videyo pou nou. E jodi a nou vin pale de yon bagay enpòtan, enpòtan. Pa bliye lè ke mwen pote videyo pou nou, se toujou kesyon ke mwen jwenn e mwen chèche repons lan pote pou nou. Donk, nou ka gade nan do mwen jodi a, nou wè se pa piblisite ke m ap fè, men nou ka wè nan do mwen gen Correos de Chile e nou wè AliExpress nan do mwen. Se paske mwen resevwa kesyon nan jou yo ki di, kòman w kapab ede mwen avèk pwoblèm sa? Kesyon yo di konsa, e se souvan lè m ap enskri sou Alibaba oubyen AliExpress, yo mande mwen kòd postal. Donk kesyon sa se souvan pil moun Chili ki poze m kesyon sa. Mwen menm, pa bliye m ap viv Chili e mwen gen repons lan, ebyen m pote l pou pil zanmi Chili souvan ki pa konnen kisa k on kòd postal. Nan Chili yo di sa código postal. Donk yo di yo pa konn kote y ap jwenn li. Ebyen videyo sa m fè l pou nou menm ki toujou ap poze m kesyon sa e ki kote ke m ap jwenn código postal kote m rete a. Ebyen, an nou swiv ansanm avèk mwen, ou menm ki gen òdinatè, ou pral swiv avèk mwen, ou menm tou ki genyen e telefòn tou, ou pral swiv avèk mwen, m pral fè l ni sou òdinatè e m pral fè l ni sou telefòn, kòman ou kapab jwenn kòd postal kote w rete a. Nou prale ansanm. Jiskavan ke mwen montre nou etap kòman pou ke nou e jwenn código postal la, ann pran ti poz sa. Kounye a, anpil moun ap rele nou Sam Top sizyèm vitès lan. Wi, nou pati pou 6 an. Ou pa t konn sa? Nou se yon konpayi rechaj ayisyen ki pi ansyen nan zòn nan. Sam Top Rechaj Online, wi. Sam Top se yon konpayi ki espesyalize l nan vann minit pou Ayiti, Digicel, Natcom ak anpil lòt peyi. E nou gen pase 1500 ajan distribitè ki reprezante nou tout kote. Sa w ap tann toujou pou antre nan fanmi an? M konnen w pa egare. Jodi ankò, n ap di w chanje, chanje vin jwenn nou nan fanmi an. Si w al achte yon kote yo pa akeyi w byen, chanje. Si w al achte yon kote minit yo ba w yo twò piti, chanje. Si depi lè w se kliyan yo, ou pa janm fè benefis, chanje. Chanje, paske avantaj kòk lan se nan zepòl li ye. Kale je w zanmi. Ou te mèt te Chili, Brezil, Sendomeng, Meksik, nan tout kwen nan mond lan, ou ka vin yon ajan Samtop. Si tout bon vre ou vle fè kòb, rele nan nimewo sa yo, plis 569 610 00 127, plis 569 596 71 459. Si w Brezil, rele nan plis 55 318 309 18 20. Ha papa, Samtop se top la, men sizyèm vitès la k ap voum! Byen, mezanmi, nou tounen ankò e sou kesyon kòd postal la. E m ap kòmanse premyèman sou òdinatè mwen pou montre nou kòman ke ou kapab jwenn kòd postal kote w rete a. M ap fè egzanp la sou kote m rete e m pral di nou kòman ke m fè jwenn kòd postal la. E w ap fè l menm jan tou ou menm sou òdinatè pa w pou al gade kòman ou kapab jwenn kòd postal la. Premyèman, kisa w ap fè? E ou prale sou òdinatè w la. W ap ouvè navigatè Chrome nan. E si ou pa gen Chrome, nenpòt sa w genyen an, e w ap ouvè li. Epi w ap antre paj wèb Correo de Chile a. Epi n ap avanse. Nan ka pa m nan, e m ap ouvè navigatè ke mwen menm mwen fonksyone sou òdinatè pa m nan, e ki se Safari. Donk, lè m ouvè li, li ban m paj sa a. Ok, men ni, men ni, e li ban m paj sa a, e mwen prale nan barre d'adresse la, epi m ap antre www.correos.cl ou correos.cl. Imedyatman m fin fè sa, m ap sèlman klike sou Enter sou klavye a. Wè li? Trè senp, ke m deja sou paj la. Pa bliye pou antre sou paj la, w ap tape www.correos.cl nan barre d'adresse la. Se mwayen ki pi fasil pou jwenn e kòd postal Chili se atravè de. paj Correo de Chile a ke ki fasil pou jwenn código postal ou. Ok? E imedyatman ke m rive sou paj la la, m gen pou m desann. Ok, m ap desann. M ap desann. Ok, m ap gad enfòmasyon la. Donk, an nou swiv enfòmasyon k parèt la. Wè li, yo di pou ke n kapab konnen kòd postal kote w ye a, w ap sèlman klike la. Ok? Men li. Li p ap diferan de nenpòt òdinatè ke ou ouvè, mezanmi. W ap sèlman klike la. Ok. Kounye a, depi w antre la, donk li enpòtan pou konn kòd postal kote w ye, paske lè w ap ranpli yon fòmilè, yo souvan mande w li, sitou peyi Lachin yo, moun k ap fè biznis, donk yo souvan mande w kòd postal, donk li enpòtan pou w bay vrè kòd postal kote w rete. Ok, donk lè m rive nan paj sa, ok, kisa ke m fè? M ap li. La yo mande mwen komin kote ke m ap viv la. Donk li enpòtan pou konnen sa, pou konnen nan ki komin w ap viv. Donk, e kisa ke mwen menm m fè? Mwen menm m ap antre komin kote m ap viv la. Ok, m antre komin kote m ap viv. M ap viv nan yon komin ki rele San Felipe. Ok, m klike la. Byen, kounya m pral antre non ri kote m ap viv la. Non katye a. Ok, m pral antre l. An swiv ke pandan ke m ap tape a la, e paj Correo a li tou ban mwen e yon pwopozisyon. Li di mwen èske se ri sa ke m vle ekri, wè li, m gentan jwenn ri kote ke m rete a ki se premye a Cavagnaro. M klike sou li. Ok. Kounye a li pral mande mwen nimewo kay mwen. Ready? M klike la, m pral antre nimewo kay mwen. Epi pi ba, li di m èske m se wobo. M di non, m pa wobo. Epi mwen klike sou chèche. Se Buscar. Mezanmi, men código postal mwen. Ok. Donk, si ke m ap ranpli yon fòmilè, yo mande mwen adrès mwen, yo mande mwen komin kote m ap viv, yo mande mwen rejyon kote m ap viv, sa ke, mezanmi, e se souvan ke m kwaze avèk anpil zanmi ki gen difikilte pou yo konprann lè yo mande yo nan ki rejyon y ap viv, nan ki komin yo ap viv. Èske m di nou l prèske menm jan avèk lè w te Ayiti, se depatman, komin epi ri kote w ap viv. Si fasil Chili. Chili, lè w ap ranpli yon fòmilè entènasyonal, ou sipoze konnen premyèman peyi, non peyi kote w ap viv la, non rejyon an, e gen rejyon ki pote menm non a vil. Ok? Trè enpòtan. Genyen rejyon, genyen komin, genyen ri kote w ap viv la e nimewo a. M ap ba nou yon egzanp, yon rejyon ki gen prèske, ki gen pote menm non a vil li. Ann pran egzanp yon kote ki rele Valparaíso. Valparaíso se yon rejyon. Li gen lòt ti non tou ki se senkyèm rejyon. E chilyen yo di quinta región. Donk se senkyèm rejyon oubyen se sa w di senkyèm rejyon, se sa w di Valparaíso, se toujou menm bagay la. Epi tankou mwen menm m ap viv ladann tou, m ap viv nan rejyon Valparaíso, donk nou kapab wè sa la, wè li. La a, li make Valparaíso. Si m ta viv nan vil Valparaíso, m t ap di komin nan se Valparaíso tou. E m ta bay ri a. Donk, lefètke m ap viv nan rejyon an, e m pa viv nan komin ki pote non an, mwen m ap viv nan m ap viv nan lòt komin ki rele San Felipe. Donk, sa se adrès pa m e men kòd postal la. Donk, mwen klè. M vle fè nou konnen ke nou dwa rete nan menm katye avè w ke m pa gen menm kòd postal. Nou pral fè yon egzanp la, ou pral wè ke m ap chanje nimewo a, ou pa fouti wè menm kòd postal la. Enpòtan. An m mete 28. M di ke m pa wobo. Wè li chanje lontan. Donk, w ap wè se 21 70 11 15, 11 5. Ok? Donk, wè li chanje. M ap chanje nimewo kay la ankò, w ap wè. M mete yon nimewo kay la, m wè yon 56, pa egzanp. M pa konn si gen 56, ann gade m wè. Non, pa gen 56. Bon, mwen mete yon 29, pa egzanp. Wè li? Li gentan chanje. Donk, mezanmi, li pa fòseman si mwen nan katye a, nou gen menm kòd postal. Se konsa ke Chili bay li. Donk, m pral fè l kounye a sou telefòn, paske gen anpil nan nou k ap sèvi ak telefòn, men ki pa konnen kòman pou yo fè l. An nou ale avèk mwen sou telefòn nan pou nou wè kòman sa ye. Byen, mezanmi, sa se telefòn mwen, jan nou ka wè l la la. E, men telefòn nan, kounye a nou pral gade ansanm kòman ke nou kapab e chèche kòd postal, se ke m ap ranpli yon fòmilè sou AliExpress oubyen Alibaba oubyen nenpòt lòt sit entènasyonal pou m fè biznis oubyen pou m ranpli yon fòm. Li mande m kòd postal mwen, m ap viv Chili, enben an nou swiv sou telefòn nan kòman ke nou kapab fè sa. Ok, sa ke m ap fè, m pral sou telefòn nan, m ap chèche navigatè Chrome nan. Ok, men ni Chrome. Ok, m ap klike sou Chrome. Imedyatman ke m sou Chrome la, e mwen prale nan ba rechèch la tou, oubyen ba dadrès la, e m pral tape Correo de Chile. Donk, nou si ke li gentan la deja. Donk, ann tou mete l. Sa nou wè? Wè li, li ban m Correo de Chile la anba la. Ok, m ap sèlman klike sou li. Ok, men ni. Kounye a, men sa m fè, m ap monte, m ap monte, m ap monte, ok, pou m chèche kote yo pale m de código postal. Men ni, men ni, men ni, código postal. Ok. Kounye a, e sa ke m fè? M ap sèlman klike la, epi m pral antre enfòmasyon yo, jan ke m sot fè l sou òdinatè a. M pral antre enfòmasyon an pou wè ke n ap monte. M ap antre non komin kote m ap viv la. Ok. Ok. Men li gentan parèt. M ap antre non ri kote m ap viv la. Bon, m chwazi nenpòt ri. Ok. M chwazi ri sa a. Epi, ban m gade si m jwenn nimewo sa a, m mete 23. Ok. Epi, m ap monte, m ap toujou seleksyone ke mwen pa yon wobo. Si ke m klike la, si ke m ta vin klike la, li p ap ban m anyen. Li enpòtan pou ke ou klike sou non ke m pa yon wobo. E lè w fin klike la, w ap sèlman chèche l la. Ann swiv ke w ap mete yon adrès ki pa egziste, m te envante l, donk li pa pase. An nou mete e bon adrès la. Donk li enpòtan mezanmi pou ke nou konn adrès nou. Nou swiv ke mwen eseye yon adrès, mete yon nimewo, donk ki pa egziste, li pa ban mwen. An nou ale. Ok, m klike deja ke m pa yon wobo, epi m ap chèche l. Donk, nou ka wè avèk mwen la, wè li n ap monte, men ni mezanmi. Wè li, men kòd postal la, men kòd postal la. Donk, mezanmi, li trè fasil. M swete ke ou menm jodi a, ou konnen ke kòd postal ou, kòman pou chèche l nan Chili. Donk, n ap prepare yon videyo pou ke n esplike lòt peyi yo, men nou te prepare sa paske anpil zanmi Chili poze nou kesyon sa, mezanmi, nou bouke, paske nou pa viv menm kote avèk moun yo, yo souvan mande nou kòd postal, kòd postal, donk se la pou n chèche konnen kòd postal kote w ap viv. Donk, m swete ke videyo sa itil. E ou menm k ap gad videyo sa, jan ke m toujou di l, m pa konn sa w ap tann non, pou w rale telefòn ou, pou chèche konnen kòd postal kote w ap viv la. Lè w fin chèche l, ou gen dwa kite yon ti mesaj pou mwen pou w di mwen, a Samuel, ke mwen jwenn kòd postal mwen, ke m t ap chèche lontan lontan. E l ap fè m byen, kite yon like pou mwen epi pataje videyo a konsa ke anpil moun ap konnen menm jan w konnen nan tou.